Fè yon ti tann mwen, ban m wè sa moun sa gen. Alo. Oh, sa k genyen menm? Talè, ok, pale. Pale pou pèp la tande w. Kisa w vle di? Ah, m ap pale avè w monchè, sa w gen gentan nève a? Ok, pale, pale. Ou wè la pale. M p ap joure w, pale. Ay, m pa m joure nou twòp bann sanwont. Yo, bon m ap pale avè w men w ap pran pòz nève w men. Gèt manman w men. Ou konn kisa m t ap di w men. Paske m joure nou twòp. Paske m ta renmen konnen. Bon, talè, bon, talè, ban m pale avè w. Poze w, poze w, ban m pale avè w chen. Se kochon k ba nou manje, èske dyòl nou, e kòm se nan twalèt nou manje avè l, pou nou pran yon telefòn n ap rele l, m pa nonm manman w. Manman w, m pa nonm, m p ap janm nonm manman w. Ou se yon vye chen santi, chen sal. Kote w ap dòmi an la, monchè fwote dyòl ou atè chen santi e chen sal. M pou pa janm rele telefòn nan, fwote dyòl ou twalèt la chen santi. Non monchè, ou ret la byen gra menn, y ap pede fè pil bòz sou rezo a y ap di w mouri menn. Yo gèt manman w monchè wap vin pran pòz nève w la la menn. Talè, pale vit, mwen m pral pale avè w. Non monchè, m pa nan kaka sa avè w monchè, wap plede di w mouri epi w la byen gra menn wap fè bòz sou rezo a, m pa nan kaka sa menn. Si sa ou pa gen pou fè, m di w sa wi, di manmi, ouvè pye m miz wi. M ap tire grenn pwèl santi m. Koule gèt manman w! Koupe sa. Gad kòman misye frekan menn. Yo la gèt manman w tande menn. Gèt manman w ankò menn. Yo kite kaka cho sa, kite cho sa menn. Kite cho sa menn. Non, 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 m pral kanpe pou 6 mwa, nèg yo rayi m, m pral kanpe pou 6 mwa. Oh, ki mele m nèg yo rayi w menn. Yo sa pa gade m menn, menm si w ap joure m nan mwen renmen w mwen menm. Antouka ou grenn manman m tou, al triye grenn dire anndan koko manman w chawony la gèt manman w. Jodi a la nou gen pwofèt Mackenson avèk yon lòt pastè, men m pa konn kòman lòt pastè a rele, se pwofèt Mackenson ki pral di nou kiyès li ye. Pwofèt Mackenson, kiyès lòt pastè sa k avè w lan? Pastè ki te fè kadejak la, sa ki te vyole tifi a, kòman l rele pastè? Oh, e pa e mwen menm w ap mande kòman l rele, e sa m konnen frè, e ou k pou di m monchè. Pastè Amel, pastè Amel. Oh pastè Amel ou menm ki fè bagay sa valè fidèl ki gen nan legliz la sa fè w pat koze avèk youn menn kadejak oblije fè menn. Jon vye nèg lèd mwen ye. Ok pastè Amel, dakò avèw paske w son nèg ki gen konsyans, ou konsyan ke w lèd. Ok pwofèt Mackenson, daprè ou menm èske misye lèd vre? M poko janm wè yon nasyon moun lèd konsa mesye sou latè. M konn wè moun lèd wi. Gade King Kong. Ou yon bèl makak. King Kong ap fè 4 fwa misye nan bote. Radòtè. Ah pwofèt Mackenson pa di sa man. Depi se moun Bondye fè li pa konn lèd. Sa se Previlon k fèl. Gèt manmanw. Monchè pastè a pa joure monchè pa joure man. Ok kounya la ann kontinye avèk bagay kadejak lan. Kisa k te pouse w al fè kadejak la menm? Demon tèt kale sa a. Pastè Amel, m pa konn sa k rele demon tèt kale a non. Sa k rele konsa? Koulout mwen. Ok pastè Amel, gon bagay m ap swiv byen lontan. M wè depi yon fidèl ap pase bò kote ou menm avèk madanm ou, yo toujou mete kach nen. Poukisa? Nou gen movèz odè. Oh pastè Amel, ou pa ta di sa monchè, achte yon deodoran monchè. Gen de sant ou gen deodoran pa ka fè anyen pou li se dyal kap konbat li achte yon dyal. Fout manti. Mache yon ti sirèt, yon ti chiklèt, toujou gen bagay sa nan bouch ou pou l ede w konbat odè a. Vouzan. Pastè Amel, èske lè madanm ou pral fè manje pou ou l toujou al fè l pwòp? Wouch. Epa w di wouch ebyen manzè salòp man. Pwofèt Mackenson kite yon mesaj pou manzè. Si se ou kap fè manje pou nèg la anvan l sòti le maten, depi w desann kabann nan se pa wout kwizin nan pou pran se wout douch la. Al benyen anvan, bwose. Pa al nan kwizin nan sal. Oh pastè Amel, epa misye ap pran sa madanm ou, kisa wap di misye? Vòlè asasen. Jan w plen lasi. Anba zong ou plen kras. Gèt manman w. Oh poukisa nap joure konsa nou genlè te bwè kleren anvan nou vin la. Bwè kleren pa yon peche non. Gen moun ki genlè panse bwè kleren se peche. Bwè kleren pa peche non. Non monchè e peche li ye paske yo di depi moun bwè kleren ou pa pral nan syèl. Nan epòk Jezi potko gen kamera non. Lòm potko gen entelijans pou yo te fè fim non. Jezi ki di m pral prepare yon plas pou nou, pèsòn pa konnen l, je poko wè l, pye poko pile l. Kounye a men lòm menm ap preche levanjil yo di yo nan syèl. Oh gad lavi. Ok, ki prèv ou genyen ki fè w konnen potko gen kamera? Pou jan lòm chèche! Gade, foto syèl, foto paradi a t ap gentan nan tout Instagram. Oh pastè Amel m'en sa lou ale. Ou genlè pa tande sa pwofèt Mackenson ap di la. Kisa pou m fè a misye? Met tchanpan deyò. Oh, kòman tchanpan menn? Sèvitè Bondye konn tchanpan? Antouka, avan m mete l deyò, fè yon priyè pou misye pou mwen. Si l te gen manman m t ap antre nan manman l. Eske nou wè koze? Jimmy Danger, m di nèg yo ou pat mouri yo panse e manti. Mesye m pat mouri non m la wi mesye oh! Yo, pè Jojo di konsa ou te sipoze mouri paske depi w la chòl lan pat byen mache ankò ou te sipoze mouri. Min de fou pè Jojo e lam moute yi pwen. Gyèt manman w. Koulangèt manman w tou zo koko kalangèt manman w. Chyen sal santi benyen. Poze poze kokorat poze poze langèt manman w. Ah mesye pa joure mesye pa joure te kwè e 2 bon patnè nou ye bon nou konn fè krèy nou ansanm ok tou dim sou kiyès ou menm a pè jojo te fè krèy lan. Djouli. Valè Djouli k genyen m pa de ki Djouli wap pale a non. Djouli koko santi. Eske se sèl koko Djouli k santi? Dyòl Djouli pa santi. Ay janm wè dyòl Djouli gaya dyòl li santi kanmenm. Ok Jimmy Danger. Djouli di l pa janm razè. Kòman w panse pou l ta gen 2 pati nan kò l ki santi? Sa e ranse w ap ranse a fi a menn. Djouli pap janm razè. E sak fè Djouli tou ap ranse a moun paske Djouli gen nenpòt 50 ou 60 nèg. Chak nèg sa yo sak pot ti kilòt pou li, sak pot ti deodoran, sak pot ti pafen, sak pot ti kilòt. Apre pale sa w ka fè. Bouzen santi. Radòtè. Kote w soti ak gwo boul vant w ap vin joure la menn? Poukisa w pa al fè spò pito menn? Kiyès ki te rele w la? Koko manman w pral fè spò a? Chyen sal santi ras Jimmy danje. Nan gyèt manman w chawonj santi gyèt manman w. Oh epa misye ap joure m, ou konnen m ka met dosye w nan lari frè. Yo di m konsa ou konn ap kale kòk pou voye bay Mendel. Map kite grangou touye m men lè w gon koulout nan mouda m. Kòman Mendel konn di w? Kounya l voye yon 1000 dola ban mwen la, l di m pa pi grese l, kale l, monte l, desann li. Pa kipe yo, e masisi ou fè m. Antouka, ann bay sa vag menn, ann bay sa vag. Ey, Jimmy Danger, kòm se ou menm ki konn al nan pwogram avèk Pè Jojo byen ta, esplike m yon bagay. Pè Jojo di konsa lakay li, li alèz, li pran plezi li jan l vle. Èske se vre? Pè Jojo konn fin pran fanm lan, li pa ka antre non, l tou sou. Epi se lè sa granmoun nan ap kriye w. Pou yon fanm mete w deyò, kote w al dòmi kay manman w? Sou yon ti kabann an fè? Gyèt manman w! Ale tire pwèl poui nan koko manman w lan gyèt manman w. Oh mesye sispann joure sispann joure ey Djoulie Jimmy Danger di konsa l pap janm kraze w ankò èske w dakò? M pat janm panse yon gason tap gen kè pou l kanpe devan mwen menm Djoulie pou ap di m ou pap konyen m. Bon Djoulie bon kote m ta pral avè w Djoulie m ap viv nan yon gwo peyi Djoulie bon Djoulie bon kote m ta pral avè w Djoulie. Swa w kontinye konyen m oubyen m fè moun pou ou. Ah Jimmy Danger ou resi pran nan cho. Tande, tande koulangyèt manman w tande koze koulangyèt manman w. Oh e bagay mwen ap joure menn. A Djoulie pou pale Djoulie k di sa. Wi Bon Djoulie pou bon Djoulie pou m ta pran w e pou rezidans menm pou rezidans m pa pran w sou ta bò isi a la. Koulangyèt manman w. Eske nou wè koze? Fon ti tann mwen pou m wè sa moun sa gen. Alo. Oh sak genyen menm? Talè ok pale. Pale pou pèp la tande w kisa w vle di? Ah map pale avèw monchè sa w gen w enève a? Ok pale pale ou wè la pale m pap joure w pale. Ay m pa m joure nou twòp bann sanwont. Yo bon map pale avèw menn wap pran pòz nève w menn gyèt manman w menn ou konn kisa m tap di w menn. Paske m joure nou twòp paske m pa m ta renmen konnen banm talè banm talè banm pale avèw poze w poze w banm pale avèw chen se kochon k ba nou manje èske dyòl nou e kòm se nan twalèt nou manje avèl pou nou pran telefòn nap rele m pa nonm manman w manman w m pa m pap janm nonm manman w ou son vye chen santi chen sal kote wap dòmi an la monchè fwote dyòl ou atè chen santi e chen sal M pou pa janm rele telefòn nan, fwote dyòl ou twalèt la chen santi. Non monchè, ou ret la byen gra menn, yap pede fè pil bòz sou rezo a yap di w mouri menn. Yo gèt manman w monchè, wap vin pran pòz nève w la la menn. Talè, pale vit, mwen m pral pale avè w. Non monchè, m pa nan kaka sa avè w monchè, wap pede di w mouri epi w la byen gra menn wap fè bòz sou rezo a, m pa nan kaka sa menn. Si sa ou pa gen pou fè, m di w sa wi, di manmi, ouvè pye m miz wi. Map tire grenn pwèl santi m, koule gèt manman w! Koupe sa. Gad kòman misye Wap frekan lèd wi menn. devan ekran. Yo lan gèt manman w tande menn. Gèt manman w ankò menn. Yo kite kaka cho sa, kite cho sa menn. Kite cho sa menn. Non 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 m pral kanpe pou 6 mwa nèg yo rayi m m pral kanpe pou 6 mwa. Oh ki mele nèg yo rayi w menn. Yo sa pa gade m menn, menm si wap joure m nan mwen renmen w mwen menm. Antouka ou grenn manman m di w Al triye grenn diri anndan koko manman w chawony lan gèt manman w. Guys, kòman nou ye? Nou anfòm? Jodi a la nou gen Gaby Show. Gaby, nou kontan resevwa w sou platfòm pa w lan ki se Magic Street 509. Vin esplike nou de kisa w vin pale jodi a. Jodi a, nou pral pale de poligami e monogami. Ok Gaby, pa gen pwoblèm. C'est quoi la polygamie? Defini l pou nou. La polygamie désigne le fait d'être marié à plusieurs conjoints. Ok vwala, mwen menm se bagay sa m renmen. Antouka, ou ka poze m kesyon tou wi si w vle. Poukisa an jeneral gason nwè yo sitou yo pa kwè nan sa yo rele gon sèl fanm nan? Ok, men sak fè menm si nou marye nou toujou gen fanm deyò a. Nou gade fanm kounye a yo menm jan avèk kawoutchou machin. Imedyatman yo ba nou pàn nan wout, derechanj nou te gen an nou ranplase l pou n ka kontinye fè wout nou. Ou menm k ap poze m kesyon an, konbyen mennaj ou genyen? Mwen menm, mwen gen anpil, anpil mennaj. Poukisa w pa t rete avèk yon sèl nèg? Ou oblije gen plizyè mennaj? Thierry, depi gen 1 ap gen 2. Depi gen 2, ap gen 3. Sof si ou ta rete pou deside ou pap damou ankò. Ok Gaby, pa gen pwoblèm. Kounye a si w vle ou ka poze m kesyon tou wi. Ou genlè pa janm twonpe mennaj ou? Non, m pa janm twonpe mennaj mwen. M remèt mennaj mwen kou l ban mwen yo. Wi ahh. Si w ta anvi kraze avèk yon atis nan Etchenn May lan, kiyès li t ap ye? Mechans-T. Jan m ap swiv la la Gaby, gen lè w pè lon ye wi. M pa gen mennaj, m pa gen pyès moun nan lavi m, m ka anvi plumen a moun mwen vle. Ok, pa gen pwoblèm. Kounye a la, jwèt pou ou mèt poze m kesyon. Èske si mennaj ou twonpe w avèk yon fi, w ap kite l? Kounye a la, m pral etire bwa m, m ap mete krèk epi pou n ka toujou fonksyone. Paske m pa kite fanm mwen pou nenpòt bagay. Ok, kounye a, ann antre nan monogami an. C'est quoi la monogamie? La monogamie, monogamie an se lè ou marye avèk on grenn moun, ou gen on sèl moun. Gason ayisyen yo pa gen sa nan ADN yo non. Avè m ou pale? Gyèt manman w. Gyèt mesye!